panse lè yon nèg nan lavi w, lè nèg nan kite l li dwe w. Dwe w nan kisa? Ou gen yon lòt k ap fouye kanal ou e li dwe w toujou? Anben gen mawozo sou tè a toujou? Cheri, sèl si w poko divòse avèk moun nan, men depi w divòse, non ou. Youn nan pi gwo pwoblèm mwen gen a fanm ayisyèn se lè w renmen avè yo epi y ap mande w pou fè tout sa ex yo te konn fè pou yo. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di yo poko bliye ex yo. Y ap mande w pou fè tout sa ex yo te konn fè, sa vle di y ap chèche ex yo anndan w. Zanmi m, si tout fwa w nan yon relasyon konsa, m ap mande w kouri kite relasyon sa. Paske lougawou sa p ap bon pou ou non. Relasyon m nan m pa konn si relasyon m nan la non. Relasyon m nan on lè relasyon m nan parèt pi di l la. On lòt lè relasyon m nan disparèt. On lè m ap chèche relasyon m nan a balèn m pa ka wè l. On lòt lè m tande m relasyonèl. Anyen pa chanje. Dyaspora ostil ap voye kòb pou kanal la fèt.